avè m. M ap pale w Toya antanke yon moun, antanke yon jèn fanm, antanke yon moun ki pa gen pitit ki jwe wòl manman. Jounen jodi a m ap gade, m ap gade dam sa a. Yon moun pa bezwen egare. Ou wè si w ale nan foto dam sa a, w al nan pwofil dam sa a, pou w gade pou w wè, pou w gade pou w wè ki valè foto dam sa a fè avèk nègès da ki mouri a. Li pa bezwen, moun pa bezwen di w li te renmen l. Ou wè, bon, m konprann, si w konprann di wi. Si w gade foto, ou pa bezwen pa okipe w pou al gade Toya, pou al gade to, m pa konnen Toat, m pa konnen jan l rele a, nègès la. Moun pa bezwen di w si l te renmen l. Al gade foto l fè avèk yo. Paske w wè gen foto moun fè avèk yon moun, li natirèl. Si w dakò mete verite. Gen foto m wè dam sa fè avèk ti pitit ki mouri a. M annik gad foto a m di oke te gen lanmou la. Men jounen jodi a la. M wè nou menm, nou pi fò, yon bagay, ou wè anvan m rive kote m ap rive a, nou pi fò gen pou trayi m. Gon bagay gen pou pase nou tout gen pou vire do ban mwen. M ap gade dam nan, m ap kriye lè m gade dam nan k ap, l ap tranble, l ap di kwa ke se pitit mwen, l ap kriye, kisa dam sa fè? M p ap pale w sa l sèvi, paske anpil nan nou, nou malonèt. N ap di dam nan ap sèvi, fè timoun yo sèvi lwa, nou menm k ap sèvi Bondye, sa nou fè pou timoun sa yo k ap soufri nan lari a? Li menm li pran timoun sa yo, li mete yo lekòl, se nòmal, li pran yo li mete yo lekòl, li ka fè yo adore sa l vle, sa l vle adore. Ou konprann? Men kanmenm li son lidè, li plante, li fè yo chante, son aktivite, son lanmou dam sa gen. Dam sa son, m pap pale w de sa l sèvi, paske m konnen nou ipokrit, nou pral di oh l ap sèvi dyab. Chak moun gon mèt. E si w pa dakò sa to a ap sèvi, priye Bondye pou li. Men jounen jodi a pou m wè dam sa ki antre nan, yo rele lajistis pou dam wè dam sa k ap kriye. M kriye jodi a, m di m konnen yon jou tou. Paske tout lanmou ayisyen se fo lanmou. Tout lanmou ayisyen se fo lanmou. Paske ou wè, mwen menm la, depi yo lage yon bagay sou do m la, yo te di konsa ke m te manyen yon timoun mal, nou tout ap di oo se pa fè tèl jan. E sa k fè m konn pè ede timoun. Pa egzanp, m ka gen yon timoun la, timoun nan mouri, nou di oo mè wi, m fè Mackenson paske m gade dam sa, mwen menm m pran egzanp mwen menm. M ap gade ayisyen, m gade ayisyen avèk de bò, m gade ayisyen konsa. Ou konprann gen kèk nan nou ki fidèl nan lanmou nou men gen pifò nan nou menm se nou sou blòf avèk lanmou nou e m pa kwè nan lanmou nou m pa kwè nan lanmou ayisyen m kwè nan lanmou Jezi Kris e mwen menm m gon kote pou m rive gon bagay ki pou rive m nou pifò gen pou vire do e pa pou rive m non yo gon mansonj pou fè sou do yo gen pou yo fè sou do m nou tout gen pou nou vire do ban mwen pou dam sa ki pran timoun sa yo li pran swen yo li fè yo plante li voye yo lekòl m pap pale w de sa l sèvi sa l fè yo sèvi li voye yo lekòl li pran swen yo. E jounen jodi a pou, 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 ou konprann e m ka wè sa m di sa klè, ou ka wè fanmi ti pitit la se yon ekip moun se visye yo ye. M di sa klè, fanmi pitit sa se yon ekip visye, se yon ekip grangou paske mwen m pap gen pitit mwen menm pou m ap vin leve pou m ap bay moun li non monchè. Ou konprann? Sa vle di dam nan se li ki leve talan an lakay nègès da. E se yon manman dam nan ye. Li pa gen pitit men se yon manman. Paske pou w sèvi ak tout moun sa yo, fòk ou gen konpasyon, fòk ou gen lanmou. E jounen jodi a pou m wè ke jan 18 mil moun, m gade dam sa k ap tranble anndan. Li di se pitit mwen. Bagay la fè m kriye. E m konnen yon jou tou. Yon jou tou. Pase 10 mil moun.